w ap chèche travay, ou pa ka jwenn travay, men yon sit wèb kote ke ou ka travay sou li. Yo peye, sa pral depan de state ke w ye an, 56 dola pa awa. 56, 70, 80 dola. Sa pral depan kisa w konn fè, kisa w konnen. Pa bliye pataje videyo sa, pa fè egoyis. Pataje pou yon zanmi w, yon fanmi w ki chita p ap travay, ki sou vini la, ki ka jwenn. Ou la lontan, pa neglije pataje videyo sa pou nou, paske nou bezwen plis moun ka jwenn opòtinite de travay. Paske si n ap pale de bati kredi, bati kredi, men nou pa janm di kote pou jwenn travay, ou pa ka gen bon kredi, ou pa ka bati kredi w. Ok? Paske kredi se viza sou paspò w. Si se viza sou paspò m, men fò m gen lajan pou m bati kredi a Kaliko, fò m gen lajan pou m lè m achte pou m peye. Men ki kote pou m jwenn travay? Pataje videyo sa, epi rete nan fen videyo a. Pa koupe videyo a bout pa bout. Rete nan fen videyo a, pataje, like. Pa fè egoyis, ok? W a ban m nou. Ale sou konpitè w oubyen sou laptop ou, ale sou Google, tape www carré com oubyen carré.com. Carré.com. Epi la ou ka kòmanse travay, gade timoun, gade granmoun. Medam mwen yo, ah, nou gen bagay nan men nou. Pa plenyen paske nou p ap travay. Carré. Kè oubyen kare jan nou rele l la. Mete zip code lakay ou an epi pou wè travay ki gen nan blòk ou an, ok? Yo, al fè sa kounye a. Si w bezwen plis enfòmasyon, talè n ap nan live lan. Vini nan live lan pou ka jwenn plis bagay paske yo, mwen deside jodi a ban nou sit web sa yo pou nou fè lajan. Se pa vin pale de kredi sèlman, men se pale kòman pou fè lajan nan peyi an. Isi an la, gade avè m. Ok? Gen pou gade timoun, gen pou gade granmoun, domestik, yon pakèt. Sa vle di, jan w vire gen afè la, ok? Sa se mwen k ap fè koze. Tankou si w gen machin, ou ka sòti ak ti granmoun nan, si w gen tout aksè sa yo. Ok? Degaje nou nan sit web sa pou nou jwenn travay.